plas nan kè m pou ògèy. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou ògèy. Gen yon jou tout bagay va chanje. Si w gen rankin, ou p ap kapab monte. Nan syèl la, pa gen divizyon. Se lanmou, lapè, lajwa, lacharite. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou ògèy. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou ògèy. Nou tout se frè, nou dwe renmen youn, menm avèk lòt. Se sa Jezi menm te mande. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou ògèy. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou ògèy. Je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde afin qu'il porte encore plus de fruits. Je suis le vrai cep et mon Père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruit, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde afin qu'il porte encore plus de fruits. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au cep. Ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Émission Prière matinale, jeudi. Bonjour Haïti, bonjour Brésil, bonjour Saint-Domingue, bonjour, bonsoir États-Unis, la France, Canada. La paix, bonjour béni. Shalom, shalom. Bon réveil à chacun de vous. Bon réveil, bon réveil dans le nom de Jésus-Christ. Demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits. Car sans moi, vous ne pouvez rien faire. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme le sarment et il sèche. Puis on ramasse les sarments. On jette au feu et ils brûlent. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. Comme le Père m'a aimé, je vous ai aussi aimés. Demeurez dans mon amour. Si vous gardez mes commandements, vous demeurerez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. Je vous ai dit ces choses afin que ma joie soit en vous et que votre joie soit parfaite. C'est ici mon commandement, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimés. Il n'y a de plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Je ne vous appelle plus serviteur parce que le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Mais je vous ai appelés amis parce que je vous ai fait connaître tout ce que j'ai appris de mon Père. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établis afin que vous alliez et que vous portiez du fruit et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Ce que je vous commande, c'est de vous aimer les uns les autres. Jean chapitre 15, verset 1er jusqu'au verset 17. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Seigneur éternel, notre Dieu, bon Père céleste, en Jésus-Christ, par la foi, nous trouvons le vrai repos. Par toi, Seigneur Dieu, nous trouvons la vie. Par toi, Seigneur Dieu, nous trouvons la liberté. Seigneur, maten an, men nou vin kote w pou nou priye w. N ap di w mèsi pou yon excellente nuit de grâce, de bénédiction, de victoire, de pouvoir, de puissance, d'autorité. Ou pèmèt ke nou te pase. Merci l'Éternel pour le Saint-Esprit de Dieu, le Saint-Esprit de Dieu, la vie de Jésus-Christ, l'espoir ke Jezikri li ban mwen. Mèsi paske Letènèl, maten an nou pa dè etranje pou ou. Maten an ou pa kite nou kòm dè etranje. Men Senyè, ou rele nou zanmi, ou rele nou zanmi. Nou se zanmi ou, Senyè. Nou gen rezon nou pou nou di w mèsi, wi, Senyè. Mèsi pou chak zanmi e ki fè pati lis zanmi w yo, Papa Bondye. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. Mèsi paske ou pèmèt nou se zanmi w, n ap di w mèsi, Papa Bondye. Letènèl, men jounen an nan men w, tanpri, tanpri, Senyè. Letènèl, nou konnen ke nou pa kapab fè volonte w, nou pa kapab rete nan volonte w, nou pa kapab aji selon volonte w, men nou konnen, Senyè, avèk Lespri w, Senyè Bondye, nou gen aksè pou nou kapab viv selon volonte w, Senyè. E se priyè ke nou adrese devan w, Papa Bondye. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mes frères et sœurs, donk, li enpòtan pou ke ou konnen ou kapab vin zanmi le Senyè. Ou kapab devni zanmi le Senyè. Ou kapab fè pati moun ki zanmi le Senyè. Pami moun ki nan lis zanmi Bondye yo, fè de ou menm, travay omwen pou w ka vin youn pami zanmi le Senyè. Kilè w ap kapab zanmi le Senyè? Lòske ou aji selon sa ke le Senyè li kòmande w yo, li rekòmande w pou fè. Manyè ke le Senyè mande w pou aji, fason ke le Senyè mande w pou mache, apati de la ou kapab etabli yon lyen damitye avèk le Senyè Jezi Kris. Vous êtes mes amis si vous faites ce que je vous commande. E se la n ap di au revoir et à demain si Dieu veut. Bonne journée, bonne journée dans le nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur, n ap mande w tanpri, ede nou pou nou kapab swiv riban. Ede nou pou nou kapab swiv tras kote ke ou mande pou nou, Senyè, respekte, respekte. respekte pou nou vin zanmi w, Seyè. Tanpri, dans le puissant nom de Jésus-Christ, tanpri, Papa, pa kite m, pa retire m nan lis zanmi w yo. Pa retire m nan lis zanmi w yo non, Seyè. Men dans le nom de Jésus, tanpri. Cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Seigneur, men nou prezante chak fanmi, chak zanmi ki poko nan lis zanmi w yo. Ta zanmi w wi, men ki atache avèk les biens matériels. Gen moun ki ta zanmi w, Senyè, li atache twòp ak zanmi. Pa genyen plas nan kè m pou rankin. Pa genyen plas nan kè m pou. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Amen et amen. Bonne journée mes frères, bonne journée mes compatriotes. Plas nan kè m pou ògèy.